sèlman pou m rele. Bon! M anvi tou kwè nimewo a monte, m pa bezwen di w jan kè m bat. De, twa, kat. Bonsoir tout moun, jodi a ankò mwen vini avèk yon nouvo video pou nou. Avan m kòmanse ti video a map remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Mèsi a nouvo abòne m yo tou, semèn sa yo m wè chanèl la ap grandi, mwen gen yon pakèt nouvo abòne, mwen di nou yon trè gran mèsi. Video jodi a se swit istwa ke mwen te rakonte premye fwa mwen te dòmi ak gason. Donk m te esplike istwa kote m te bay manti. Donk yon pakèt nan nou t ap mande m swit istwa la. Mwen pote swit istwa la pou nou men mwen te vle vini avèk konplis la. Men konplis istwa la, ki se Nissa, m prezante nou li. Bonswa tout moun, mwen menm mwen se Nissa. Donk m te esplike nou ke m te di nou yon kouzin mwen ki te ede m bay manti a, eksetera pou m te dòmi. Men kouzin nan ki te ede m bay manti an. M ap vin a swit istwa la, men mwen te vle fè avè l tou yon seyans kesyon repons konsènan sa ki te pase a. Donk, vrèman, nou pral konnen yon pakèt bagay de relasyon sa m panse. E n ap aprann tou kòman Vanessa te santi l lè ke l te ede m bay manti, èske l te pè, èske, eksetera. Ret swiv avè m timoun. Ok, kounye a m ap kontinye avèk. Kounye a m ap kontinye avèk swit videyo a, se ke m pral poze Vanessa kèk kesyon, n ap aprann konnen vrèman ke kòman li te santi lè l te ede m bay manti a, èske li regrèt, paske mwen toujou nan relasyon sa jan m te di nou an, ke kote m te bay manti pou m te dòmi avèk mennaj mwen, ke moun sa toujou nan vi m toujou, e ke Vanessa toujou la tou kòm konplis la. Donk nou pral konnen yon pakèt bagay, kòman li te santi l e kòman sa te ye pou li vrèman, e n ap konnen swit istwa la tou, kòman manman mennaj mwen te reyaji lè l te wè mwen te ret dòmi. Kòman w te santi w? Mwen menm? Lè ke m te re, non, premye kòmansman se lè ke m te rele w, m te di w men plan m genyen. Èske w te pè pou te fè m fè aksyon sa oubyen kòman w te santi w pa pati machann manman w ye? Non, mwen pa t pè paske nou toulède te konplis. Mwen pa t pè, mwen pa t pè, m te jis alèz pou m te fè sa, men m te toujou gen yon ti krent lanmò. Wi. M te toujou krent li, men mwen pa t pè, m te jis fè sa alèz. Èske w te pè pou Fabrice paske w wè ke se yon moun m rankont m avè bagay sa yo, se pa t yon moun m te vrèman konnen vrèman. Èske w te pè kòmsi pou l pa t fè m yon bagay oubyen pou te tande nan maten yo di w yo pa jwenn mwen? Non, pou Fabrice mwen pa t pè. M pa t pè pou Fabrice paske lè m te rankontre Fabrice, m te wè jan Fabrice ye, pou Fabrice mwen pa t pè. Men, mwen te pè paske w te desann lakay mwen. Imajine w mwen te Gresye, e epòk sa, se epòk yo t ap di konsa pran kè moun, yo pral a moun, Leyogàn, bagay sa yo, m te pè pou sa, sèlman lè w sòti bagay sa yo, m pa t tande w tou. Mwen te pè, m te yon ti jan krent. Nan aswè, lè w te vin, nan aswè, w sonje w te di manman m te rele, w di manman w rele wi kouz. Wi, wi. Ou te, kòman w te santi w lè manman m rele? Bon, manmi tou kwè nimewo a monte, m pa bezwen di w jan kè m bat. Mwen ta di manman w sot rele m wi kouz ou rive an byen. Wi, o, m oblije mande w si w rive an byen, e sa m te di manman w, m di manman w w ap dòmi. Wi. M di w ap dòmi. M t ap dòmi vre. W ap byen, ou t ap dòmi vre, ou t ap byen dòmi. Pou kounya kòmsi w wè ke m toujou avèk Fabrice, donk apre 5 an, pandan 5 an sa, donk kòman w santi w, èske w te regrèt sa w te fè a, oubyen lefèt ke w wè relasyon an toujou la, kòman w santi w pou kounya? Bon pou kounya, m ka di w m pa regrèt. Franchman, lè m ap gade jan Fabrice ye avè w, jan Fabrice ap viv avè w, m pa regrèt. E ke m toujou pran nou kòmsi kòm yon egzanp de m toujou pran nou kòm yon egzanp. Depi m ap pale de relasyon, de bon relasyon, relasyon moun ki renmen, m toujou m pa janm bliye di gade Katie avèk Fabrice, m pa janm bliye di sa. Serye? Wi! Sa fè m plezi. Donk, timoun, m te vini ak konplis la pou nou konnen tout bagay. Donk, ki kesyon m pa poze w ankò? Nou te fè sa plizyè fwa. Se pa yon sèl fwa sa te pase non. Nou te fè sa plizyè fwa. Ou sonje yon lè ankò m te refè sa ankò, men lè sa ou vin lakay la, m pa t menm al grese ankò non. M tou pran machin la, m ale ou menm men. Non, mwen menm sa m renmen lè m fin fè sa, lè m ap antre lakay ou, m ap vin wè w jan m kache dèyè pòt la, paske m konnen manman w ap gade m on jan. M kache dèyè pòt la, gon jan m ap antre an chatpit, m ap gade, m ap voye je m pou m wè jan manman w ap gade. Paske m konnen depi m rive m wè jan l ap gade m, m ap tou konnen m te fè yon betiz. Sa se sur. Wi, kounya timoun, suit istwa la se ke te gon dènye fwa mwen te fè sa. Dènye fwa mwen te fè sa a, se lè sa tou m ta pral gen yon kouzen m ki te tire tèt li. Donk e pa t pou tèt m te fè sa, l te tire tèt li non souple, moun YouTube. E pa t pou sa non. Donk mwen te dòmi kay mennaj mwen an nan dimanch. Epi nan lendi maten mwen leve, m sonje m t ap di w sa, nan lendi maten m leve, m nan aswè m fè yon rèv. Bon, m te vini lakay ou a. Menm manje w t ap fè a, m sonje ki manje w t ap fè lè sa. Nan aswè m fè yon rèv, m wè ke se yon matant mwen m genyen, ki matant kouzen m nan tou, kote kouzen m nan abite a, k ap netwaye yon, k ap fè yon, k ap separe manje, k ap bay manje, k ap bay manje. Epi m leve nan maten, m ap di mennaj mwen konsa ke m fè yon rèv, m reveye matant mwen k ap separe manje. Epi m, menm moman m tou gon vant fè mal ou menm ki pran m. Li te di m fè yon bagay pou li, li di a e pou pa fè sa m mande w la ki fè w di konsa ke vant ou ap plede fè w mal la. M di non, vant mwen ap plede fè m mal vre wi. Epi vrèman, m fè, m te prèske pa, jou sa m te resi reziye m pase jounen an, m di advèn ke pou rasi manman m joure m ou pa. Menm ke m te dòmi, m ret fè rès jounen an, m vin vini vè 5, 6 è, epi vè 7 è m tande pow, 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 pow deyò a. Lè m lè Jesca rele m, woy Katy, entèl tiye tèt li. Donk m te gon kouzen m ki pran zam ni epi li bay tèt li bal. M panse ke se te avan dènye o a tout sa m te kontinye fè ti aksyon an. Sa pa ka avan dènye, Katy. Non, sa pa avan dènye. Donk se te youn nan fwa ke sa te pase vrèman. Kote yon kouzen m te tire tèt li e nan aswè m te dòmi avèk mennaj mwen epi nan demen se donk m ta pral kriye, m ta pral gen dlo nan je, yon kouzen m te bay tèt li bal. Sa te fè yon pakèt gwo eko, m panse gen yon pakèt nan nou ki gendwa te konn sa, ki gendwa te wè sa, donk se yon polisye l te ye, li tire tèt li nan machin li. Pou swit istwa la, te gen yon bagay ou t ap ajoute? Non, m pa gen anyen non. Ok, pou swit istwa la, se kòman manman mennaj mwen te reyaji premye fwa ke mwen te dòmi. Konparativman a fizik mwen, manman mennaj mwen te panse ke m te, li te panse m te kisa? Zokiki! Wi. Bon, jis kounye a sanble zokiki. Li panse m te zokiki, donk nan aswè, lè l wè 9, 10 è ap file sou nou, li di mennaj mwen, ou p ap mennen demwazèl la ale? Mennaj mwen di, non manman l pa prale, l ap dòmi avèk mwen aswè a. Donk manman an te vrèman choke, li te pran telefòn li, l ap rele tout moun, l ap di tout moun konsa ke pitit gason l lan pral nan prizon, paske l sot nan yon peyi ki gen lwa, epi l vin fon, li vin dòmi avèk yon timoun, li fè pitit moun yo dòmi. Donk li te oblije rele m nan aswè, m te oblije bay manti a, l mande si moun lakay mwen konnen m la, si yo konnen m ap dòmi, m pa t vle ale kite ti somèy la, ti rès bagay yo tou. Ti rès. Kounye a m te oblije bay manti a, m di wi moun lakay mwen konnen ke m ap dòmi. Madanm nan fè tout nwit lan ap plenn timoun, fè tout nwit lan ap plenn, madanm nan panse yo pral vin mare pitit li a, paske pitit li ap dòmi yon moun ki zokiki, tandiske m te gentan nan dezyèm ane fakilte, pa nan dezyèm ane fakilte, m te gentan depase 18 an e pik. Kounye a se konsa sa te pase, epi nan demen maten yo te rele m, mande m si m anfòm, ban m manje. Mande m si m anfòm. Si m anfòm. Fomi pa konn mouri anba sak. Kounya se te konsa timoun, donk reyaksyon l te vrèman fè m plezi paske yo toujou di fanmi gason dis, fanmi gason dat, donk m te wè ke jan yo te resevwa m, jan l te konsidere m tankou pitit fi l, li te make sure ke moun lakay mwen konnen ke m ap dòmi, li te vle asire l tou ke mwen genyen 18 an, donk li te vrèman care de mwen, li pa, le fait que dabitid yo konn wè m vini epi m toujou ale, donk premye fwa li te vrèman fè yon bèl reyaksyon, pale avè m etc. Donk se la mwen mete fen ak ti videyo a, mwen di Vanessa mèsi paske li te dakò vini nan ti videyo a avè m, mwen di nou menm tou ki te dakò gade videyo a yon trè gran mèsi e deja a trè byento pou yon pwochèn videyo, bye!